Frandy. Patnè pa m, m ap voye machin sa a ba w man. M ap remèsye w anpil poutèt sèvis w ap bay madanm mwen Ayiti. W ap bay madanm mwen bon sèvis. Malgre w pa zanmi m, men m tande w ap ba l bon sèvis man. W ap ba l baton, w ap kouche li, w ap mennen l nan pwogram, w ap ba l plezi flannè. Sa fè m plezi man, paske w konnen m fè pitit avè l, m pa ka abandone pitit yo man, e m renmen fanm nan, m p ap kite fanm nan. Men kòm rekonpans pou mwen, sa w fè pou mwen man, kè madanm mwen toujou kontan man, pou sa w fè pou mwen patnè man, m ap voye machin sa fè w kado man. E si m pa ta ba w machin sa man, fò m ta engra anpil patnè pa m nan, pou m pa ta remèsye w man. Mèsi anpil patnè m. E si w pa gen kòb pou dedwane l, w a fè m konnen, m a voye 500 dola ameriken ba ou, w a met sou kòb la pou dedwane l. Oke Frandy, mèsi anpil patnè pa m. Toujou jere madanm mwen pou mwen, toujou ba l baton pou mwen, e toujou jere l nan sans pou jere l pou mwen pou l pa kouche a lòt nèg. M vle sa avè l, a ou menm sèlman.